Lapolis te toujou nan Matisan. Lapolis te gen blende k ap monte desann sou wout la. De tanzantan, blende monte, blende desann. Se vre, sitiyasyon te difisil. Genyen echanj de tir de tanzantan avèk lapolis, men lapolis pa bese bra. E depi nan dat 5 out la, lapolis prezan, ranfòse prezans li. Paske se te gen blende k ap monte desann, men kounye a gen polisye andedan komisarya a pou kounye a, men se inite espesyalize yo. E nou konnen popilasyon an oblije kite lakay li pou y ale refijye yo lòt kote. Se poutèt sa nou mande apò tout popilasyon an, pandan ke polisye yo ap travay, wo kòmandman ap travay, Leta ap travay, nou mande kolaborasyon tout popilasyon an pou nou kapab bay yon repons a pwoblèm sa a. Paske se pa pwoblèm lapolis sèlman, se pwoblèm nou tout. Mèsi. Ok, gen plizyè fòm operasyon. Pou kounye a, lapolis li menm ap detwi kachèt ke bandi yo fè. Se pou kounye a, se operasyon sa k ap mennen pou kounye a. Kachèt a de bandi ke yo kòmanse desann bezon sa yo, de fason pou kapab pèmèt a popilasyon an vake a okipasyon pèsonèl. N ap pote yon presizyon ke yè 8 mas, 8 out lan, vè 6 zè, gen yon polisye ki te rive touche pa bal. Kòman sa te rive fèt? Polisye sa a, ki t ap sòti andedan komisarya a, li te pral monte yon blende. Li te pral fè yon echanj zam, selon premye enfòmasyon ki vini jwenn nou, li te pral chanje zam ki nan men l lan. E 2 bandi ki nan kachèt yo te rive lokalize polisye sa a e tire an direksyon l avèk yon M14. Polisye sa a te atenn nan jilè parbal li e pa rikochè, bal sa a rive blese l nan bra. Depi yè swa, polisye sa a rantre lakay li, sante li stab pou kounye a. Toujou gen blende yo k ap kontinye siyone zòn nan. N ap raple, PNH la fè tout efò, l ap deplwaye tout jefò li pou li kapab bay popilasyon an sèvis. Pandan ke Leta li menm ap fè kò l konnen pou li kapab pèmèt popilasyon an rale yon souf. Men nou tout ki la, jounalis, mwen menm antanke polisye, yon lòt antanke polisye, antreprenè, moun ki se lidè nan kominote sa yo, yon paran, kèlkeswa moun nan nivo li a, li gen apò pa li pou li pote, kontribisyon pa li pou li pote. Pase nou wè popilasyon an ap desann nan yon nivo la a, en en, nou pa ka kontinye desann pi ba. Nou chak, selon nou menm, pou nou pale avèk popilasyon an, fè li wè bon kote, move kote sa l ap fè a, e bon kote pou l pran, pou l chache bon direksyon, pou l kopye sa ki bon, men pa sa ki pa bon. Paske nou gon peyi, peyi a pou nou tout, nou pa ka detwi l, nou pa ka desann pi ba ke kote nou ye la. Se poutèt sa, lapolis la mande popilasyon an kolabore ansanm avèk li. Li pa mande nou pou vini kanpe dèyè do l, men ba l enfòmasyon. Nou menm ki gen mikwo, pale avèk moun yo, fè yo wè konpòtman pou yo genyen. Fè dè emisyon ki kapab pote bon enfòmasyon pou popilasyon an. Pa nan voye monte pou di ba li, ba li goulova, men non. Di non, an nou sove peyi. Se konsa n ap mande kolaborasyon tout moun. Paran yo, timoun k ap leve yo, yo gen pawòl pou yo pale avèk pitit yo, pou pitit yo konn ki direksyon pou yo pran. Paske timoun jodi, granmoun demen.